pwofite salye tout moun ki pral ban nou tan ak pasyans yo, ki pral gade videyo sa. Nan videyo sa nou vin pale egzakteman sou kesyon yon moun ki gen viza oubyen rezidans 2 peyi sa yo, Brezil oubyen Chili, e ki ta renmen ale pou l vwayaje pa Sendomeng. Kòm nou konnen jiskaprezan Ayiti poko janm gen vòl, ebyen nou pral eklèsi yon pakèt enfòmasyon ke ou pral bezwen konnen. Kòman sitiyasyon sa ap dewoule? Èske se vre enfòmasyon sa ofisyèl? Èske jiskaprezan ou kapab pran chans ou? E ou menm ki gen yon viza ki prèske ekspire, èske l pa t ap obligasyon pou ou pou w pwofite opsyon sa paske si viza Brezil la fini nan men w, rezidans fini nan men w, ni peyi Chili tou, èske se pa sèl opsyon pou w te kapab epanye ekspirasyon viza sa yo? Ebyen, ou pral aprann konnen tout ti detay nan videyo sa, kòman nou kapab ede w, kòman ou kapab fè pakou a, e ki avantaj w ap jwenn lè nou ede w, e si toutfwa ou pote boure pou kont ou tou, ki dezavantaj sa gen ladan l. Se tout enfòmasyon sa yo nou vini pou n pataje pou ou nan ti videyo sa. Avan nou ale pi lwen, se yon devwa avèk obligasyon pou nou remèsye Bondye Granmèt la ki pèmèt nou ansanm nan chak videyo. Ou menm ki twouve w nan yon sitiyasyon de sa ke nou sot pale la yo, mwen panse ou gen tout obligasyon avèk enterè pou tande ti videyo sa. Kòman sitiyasyon an ye an Repiblik Dominikèn? Lòm Enfo, Mwen ta renmen vwayaje. Tande byen! Sonje nou deja di pou ki tip de moun videyo sa ye. Si ou pa genyen viza Brezil, rezidans Brezil, ki ou twouve w an Ayiti, oubyen an Repiblik Dominikèn, oubyen viza Chili, rezidans Chili, ou pa menm bezwen ekri nou o nivo de videyo sa. E ou menm tou ki gentan jwenn chans ale Brezil pa fason se nou menm ki ede w, ou kapab toujou kite yon kòmantè kòman ou te viv eksperyans sa a e kisa ke nou kapab amelyore pandansetan n ap eseye ede tout moun ki ta vle pran chans sa a. Tout moun ki gen yon viza Brezil, rezidans oubyen peyi Chili, ou kapab pase an Repiblik Dominikèn menm si ou pa ta genyen viza dominiken an. Enfòmasyon sa a l ap sikile lontan, nou pataje l lontan, nou kòmanse ede moun lontan, jiskaprezan nou toujou twouve nou nan espas pou n ede chak grenn moun ki vle avanse al wè fanmi yo, al viv avèk fanmi yo. Si toutfwa ou deja gen yon viza rezidan nan men w, tankou lè nou pale de yon viza rezidan, se yon viza se rete ou pral rete nan peyi Brezil oubyen nan peyi Chili, oubyen rezidans ou moun ki te jwenn depòtasyon oubyen ki twouve l an Ayiti ki pa gen viza dominiken pou l vwayaje akoz tou pa gen vòl, Kisa nou kapab ede w? Paske se kesyon sa yo k ap rive sou nou chak jou. Lòm Enfo kisa w ka fè pou mwen? Mwen gen pitit mwen. E si tout fwa paspò ou ekspire tou, tande. Ou kapab pase pa Sendomeng san èd yon ajans. Men ou bezwen ranpli tout kondisyon ki nesesè yo. Yon moun ki pa janm gen viza sou paspò li, ki pral pase pa Sendomeng, fòk nou chache tout kritè ki nesesè yo pou nou pa pèdi vòl nou an, paske vòl konpayi avyon yo, anpil fwa yo pa ranbousab, yo pa remakab. Men, si w vle pran chans ou pou kont ou, ou kapab pran l. Nou ede tout tip de moun, nou bay asistans depi soti de kote Wanament, ale èpòt, paske depi moun yo antre nan teritwa dominiken an, nou konnen fòk yo asire, paske se sèlman lè y ap vwayaje, imigrasyon pa gen pwoblèm avèk yo. Men si imigrasyon jwenn avè w nan wout, ou pa gen sa w antre sou fwontyè a, yo kapab toujou depòte w. Se pou rezon sa a, etanke nou menm, se youn nan moun ki t ap viv an Repiblik Dominikèn, nou konn anpil pakou deja, nou konnen kòman nou kapab ede w, E kòman nou pap kapab ede w? Nou vini, nou chèche tout jan enfòmasyon yo, nou reyini yo, nou chèche tout kritè yo, e nou deja fè vòl nan 3 èpòt entènasyonal nan peyi Sendomeng. Lè nou di nou deja fè vòl, èske se nou menm ki lwe yon avyon? Non. Sèke nou deja akonpanye kliyan yo nan 3 èpòt avèk yon pakèt asistans ke nou ba yo. Ki asistans w ap jwenn bò kote nou? Nou pran w depi de kote Wanament, nou ede w rive èpòt, si tout fwa ou pa gen kote pou dòmi w ap jwenn lojman. Nou p ap kenbe w twò anpil pa rapò avèk premye gwoup moun ke nou te gen yo, paske lè w apèn ap demare yon kontak, avèk lè ou fin stab ladan l se de bagay diferan. Men n ap mande w pou eseye respekte kondisyon yo. Konbyen jou mwen ta sipoze òganize vwayaj mwen an avan ke mwen vwayaje? Si toutfwa ou se yonn nan moun ki bezwen antre nan pwosesis la ansanm avèk nou, ou ta sipoze peye vwayaj ou a 15 jou davans. Sitou ou menm ki poko janm gen yon viza dominiken sou paspò ou. Si ou gen yon viza dominiken ou konn fè va e vyen pa two lontan, pa gen pwoblèm. Li mèt 3, 4, 5 jou avan dat vwayaj la ou peye, ou prale rapid. Men ou menm ki pa gen yon viza menm sou paspò ou, fòk ou ta planifye vwayaj la 15 jou davans pou nou gen tan fè tout bagay nan kè poze. E w ap moute Sendomeng 3 a 4 jou avan dat vòl ou a. Ok jis pou nou kapab edew konsa ou kapab epanye tou nan kantite montan yap mande nan èpòt la chak jou. Eske si m gen tout kòb mwen mwen ta vle pase pa yon ajans kòm nou sot diw sa la eske m ka ale wi ou kapab paske nou pa vini pou nou diw nou vini la se sèl nou ki ka fè enfòmasyon an pou nou marel paske gen moun jiskaprezan yo pa gen yon moun ke yo kwè ladanl yo pa gen yon moun yo ka fè kredi. Se pa paske m vini mwen bay yon enfòmasyon, gen anpil moun k ap viv li, m pral di pou tout moun kwè nan mwen. Non. Men, mwen bay enfòmasyon, mwen varye l pou nou, pou nou kapab konprann ke enfòmasyon m ap bay la a, se yon enfòmasyon ofisyèl. Non, se pa tèlman agoch adwat mwen pral pase pou kapab kite èpòt la. Si w gen tout kòb ou, w ap kapab vwayaje, sèlman bat pou ranpli kondisyon yo. Men, si w pa konn pale espanyòl, l ap vrèman difisil pou ou pou ale pou kont ou. Se poutèt sa. Nou fè ti video a. Mezanmi se pa live nou pa ta fè vrèman anpil moun ap mande nou live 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 yèswa nou tante fè live 3 fwa ni sou tiktok ni sou youtube entènèt nou pa vrèman ok nan otèl kote nou ye a se yonn nan rezon ki fè nou pa jwenn live nou paka jwenn video paske Lè moman vwayaj yo rive, nou agoch, nou adwat, e moun ap vini jodi, moun ap vini demen, tout moun pa antre ansanm. Sa koz anpil fwa jou ke ou gen 10 moun kap vini, se 10 moun sa ou ka kominike avèl. Anpil moun kite mesaj, nou pa jwenn chans pou nou reponn yo. Menm fanmiy nou tou ap plenyen de kondisyon ke nap reponn mesaj yo. Se pa fòt nou. Se paske tan yo pa fasil pou nou. Kantite mesaj k ap antre yo, kantite travay ki gen yo, li pa fasil pou nou reponn tout moun. Nou deja di w men tout asistans ou kapab jwenn bò kote nou. Yon sèl bagay, ou menm k ap mache avèk malèt, nou an konseye w mache avèk kòb ou. Paske pou pase nan dwàn nan avèk malèt, wi nou konnen, nou fè. Otorite dwanye yo konnen se pase w ap pase. Nou gen aksè avèk de moun ki kapab ede w travèse san pwoblèm. Men, lè w ap vini avèk malèt yo, mezanmi, pa pote gwo malèt. Oke? Pa pote gwo malèt. Okontrè, si w ka pote valiz, li pi bon. Si w ka pote bèg, li pi bon. Men si w vle pote malèt, m ap ba w kondisyon yo. Epi, ou menm ki pral konnen kisa w dwe fè ak kisa w pa dwe fè. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan ankò, se ou menm ki genyen paspò w prèske fini, epi ou poko ka fè paspò, viza Brezil la nan men w, viza Chili a nan men w, nou pote solisyon an pou ou, n ap ede w. Depi ou kapab fè nou kredi, oubyen chèche konn plis enfòmasyon, Antre an kontak avèk nou, n ap eksplike w tout bagay. E si m gen pitit mwen Ayiti, mwen pa gen moun ki pou vin avè l? Solisyon an nan pla men w. N ap ede w. Ou menm ki gen nan vwayaj sa yo, ke n ap travay pou ou, rete kè poze. Poukisa? Paske nou konnen yon moun ki te la anvan, fòk nou degaje nou pou nou retire l. Oke? Bagay yo pa fasil. Pou nou ede w epanye kantite kòb y ap mande a, li mande anpil ti demach. Se sa ki fè, nou ba ou yon dèle de tan pou w gentan peye vwayaj la pou w òganize l. Èske m pral bezwen voye tout kòb la ba ou? Non. Gen de kòb se lè ou vini, se lè ke ou antre bò kote nou, n ap resevwa l nan men w san pwoblèm. N ap di ak tout moun ki twouve l nan sitiyasyon sa a, enfòmasyon sa a li ofisyèl. Nou menm nou an deplasman pou nou bay tout verite ki genyen nan dosye pase pa Sendomeng san viza a. Gen moun ki peye dè kòb ke ou gen dwa pat menm panse ke l te ka peye. Men li bon pou genyen kominikasyon, pou genyen kontak, pou konnen tou e pou pale espanyòl pou kapab defann. kèk bagay ki pou pa rive kliyan yo. Pa gen tèlman gwo sekrè ki kache dèyè l. Men se pa tout bagay tou mwen menm mwen ka eksplike nou sou pakou pa m nan avèk chak grenn kliyan kale. Men m panse chak grenn kliyan kale, yo kapab temwanye. Si yo jwenn yon bagay ki mal bò kote pa m, si yo jwenn sa ki bon tou, m panse y ap di l. Se poutèt sa, ou menm ki anvi patisipe nan vòl sa, ou ka pwouve nou yon viza Brezil ke ou genyen ki poko ekspire, nou gen yon gwoup, n ap mete w andan gwoup la pou konnen tout sa k ap pase andan gwoup la. Nou p ap kenbe w twòp nan videyo a, men nou kontinye vin di w li posib ak viza Brezil, viza Chili, pou w kapab antre an Repiblik Dominikèn san viza Repiblik Dominikèn nan. Epi pou w kapab soti nan èpòt la pou w ale nan peyi destine a. Si w sou TikTok, n ap kite nimewo nou, se plis 55 62 82 24 87 91. Se inik nimewo ofisyèl nou pou tout moun ekri. Oubyen ou kapab ale sou pwofil TikTok la, w ap wè nimewo telefòn nan. Oubyen antre sou chanèl YouTube la, w ap wè nimewo telefòn nan nan nenpòt videyo nou konn lage. Menm si ou poko jwenn enfòmasyon yo jan ke ou ta vle l la, men trè byento n ap tounen avèk enfòmasyon yo pou ou. Paske ou konnen depi ou an vwayaj gen anpil bagay ou p ap ka di. Nou gen anpil eksperyans nou fè pou n pataje avè w. Nou gen anpil bagay nou vin konnen plis pou n pataje. Men nan moman la, moun ki an priyorite yo, se moun k ap vwayaje avèk viza oubyen rezidans peyi Brezil, peyi Chili. Ou menm tou ki bon nan Biden, ki pa ka jwenn vòl Ayiti, ki pa gen viza dominiken, nou ede tou. Ok, nou t ap bliye bay enfòmasyon sa a. Si w se yon moun ki apwouve nan Biden, ou vle pase pa Sendomeng, mezanmi solisyon an, nou deja pote l pou ou. N ap tann tout moun ki deside, ki gen volonte e ki kapab fè nou kredi pou n ba yo sèvis sa a. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò. E ansanm ansanm n ap kontinye ale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.